Pèp la k ap boule bokit, yo di pa gen kowonaviris vre. Y ap boule bokit la Senpyè. M tande pa gen kowonaviris vre. Men bagay la, y ap boule bokit, y ap jwe a bokit Senpyè. A lenstan menm. Primòdyal pou nou, li enpòtan, se nan sans sa nou kwè ke fòk nou bagay ki fèt e bagay Vwala nan lopital la, kabann abandone pandan ke n ap prepare pou nou resevwa moun ki enfekte pa maladi kowonaviris la. Mezanmi, kèl tristès! Men gade eta kabann yo, men kabann, men lopital la abandone. Se sa fè ke minis sante piblik la te gen pwoblèm ansanm avèk nou. Nou menm nou opozisyon, nou menm nou di ke se yon bagay serye ke n ap regle. Nou pa gen pa pwoblèm a pèsonn moun, se lavi ke nou vle, se jan nou vle pou bagay yo chanje anndan peyi a. Pase gade, gade, gade pou nou wè, gade pou nou wè se k ap mennen nan lopital Dèlma 33, youn nan pi gwo lopital ki genyen. An nou antre la, wè, sa se twalèt la, twalèt la ki lèd, men ni mezanmi, si nou pa vin fè travay sa, netwayaj sa, men gade pou nou wè, men sa se gade kòman sa ye, nou wè, nou wè, nou wè mezanmi, nou wè, sa se mouch, rat, sa m di la, twalèt sal, men, m ap montre nou menm, sa m di la, men, pou yo di, sa m di la, èske nou pa gen rezon, èske nou pa gen rezon, men, twalèt sal, twalèt sal. Kote moun yo dwe vini? Èske nou dwe yon doktè ki ka vini fè sa? Sa vle Nou menm nan ansanm dè òganizasyon politik de lopozisyon, nou pa ka ap kache wòch voye men. Donk, laprès ap konstate ke lopital jeneral se yon espas abandone, se twalèt santi, se fatra, se rat. Donk,